Yon gran salitasyon ak ou menm k ap gade videyo sa. E sa montre jan ou renmen travay AZ Prodz ap fè a. Ebyen pou fè kè AZ Prodz kontan, w ap ba li 5 abòne. E lè w fin fè sa, w ap fè kè nou kontan pou nou travay pi di ankò, pou nou fè kè w kontan nan peyi strès sa. Mèsi ak ou menm ki te gentan abòne, si w pa t ko fè sa, fè l kounya paske pral gen bagay. Rat sa yo pap kite m dòmi la menm non. Depi avan rat sa yo kouri monte kouri desann. Fò m al tyeke rat sa yo pou m konnen. Paske yo kouri kanaval tout nan vye kay la. Fò m al gade kòman moun k ap viv ansanm avè yo pa kite moun dòmi. Nou rèv nou ye pou bèt yo reveye nou. Fè ap nwi moun konsa. Pou m kouche la bèt yo se kouri moute kouri desann fè kanaval nan tout kay la. Hein! Mwen menm fò m sòti pou m konnen kòman bèt sa yo fè ap nwi moun konsa. Èske. Oh, Tiwit, Tiwit, oh, sa w fè la Tiwit, lè konsa? Oh, rat wi, gade mesye. Wi, oh. Ah, se rat sa yo pa kite m. Kote li ap fè la Tiwit? Tiwit! Rantre anndan, rantre anndan wi. Oh, anben, se yo m ap chèche la, m pa ka jwenn yo a. Oh, m ap chèche rat sa. Ou pa konn ki fè la tou wi. Bon, ede m chèche Tiwit pou m jwenn li pou nou touye l. Ede m chèche Tiwit. Bon, tonton, mwen wè bagay la ri la, li ka la wi, li ka la wi. Tiwit, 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 Tiwit. Li ka la wi. Fò kanpe, fò kanpe. Tiwit. Tonton bay lòt solisyon. Se yon bèt Tiwit, mwen m pa ka sipòte avè l Tiwit. Toutotan ke ou menm ou pa fè yon bagay pou mwen, pou m chèche yon chat pou m mete nan kay la la pou m fini avèk bèt sa yo. Sa sou kont mwen. Ou wè, bèt sa yo nou nan kay la twòp. M fò pou nou chat nan kay la, m ap pote yon chat. Gade kijan w bon nèg. Ou leve lè konsa pou w ap ede m tiye rat. Sa vle di ke lòt vagabon. E pa ti rat non. Gwo vye rat. Rantre anndan. Men se poukò li pa ka la a? Li ki ta ale, li ki ta ale. Petèt nèg la anmède tifi a k ap dòmi an la. Gen dwa sa vre wi. Vagabon y ap bay kou nèg la, l ap wonfle. Gade ou menm lè konsa w leve, w ap ede m tiye rat la. Depi l dòmi l mouri. Depi nèg sa dòmi l mouri tonton. Yo men, ti fon. Ebyen, ou te gentan tande tonton, ki fon ou te gentan la? Oh! Mwen menm m pa janm dòmi, mwen m ap fè va e vyen la, rat la pa vle kite m dòmi menm non. Se yon chat wi, m wè m di la, demen maten kon you, kon you. Sa sou kont mwen. Kon you. Pase rat sa nou twòp nan kay la. Li nou twòp. Se yon bèt m pa konnen ki enpòtans li menm Bondye voye l sou latè a. Pou li nou. Pou fè moun fè defisi. E bon ti dan, bon. E bon ti fè la gentan mande m la wi. Oh! Ti fè la gentan mande m wi. Lè m santi m nan pye m, kounya la pou m tire pye a. Kounya la pou l parèt la. Oh! Lè kounya pou, kounya lè m vini la l gentan antre la. Oh! Men n ap touye l wi. Men li gen chans pou li, li rive la l antre. Sa yo fè m kouche. N ap pot solisyon. Al dòmi Tiwil, al dòmi. Pitan fè vye somèy ou. An ok tonton. M ap pot chat la tande. Wi, pa gen pwoblèm Tiwil. Ok tonton, dakò. Gade Tiwil, bon neve mwen leve l ap ede m chèche rat la. Pase bèt yo pa vle kite m dòmi non. Lè ney la menm jwenn sèl kouche mwen ye, e sa l bon. Pa ap ede m fè anyen. wè Ti Wil pitit mwen ka vire do ale kite mwen, monchè, lavi sa. Tankou yon kout ti nèg la ban mwen. Ou gen timoun nan leve, l ale kite w ap pale ake l, li pa vle tande w. Han? M sezi m wè yon timoun brigan konsa. Timoun dojoudiwi monchè an verite oh! Men m gon doulè nan do m la, sa e sakaje l ap sakaje m. Oh! Zanmi! Ah! Papa Bondye! Bon mo pou mwen non Seyè. Bon mo pou mwen papa. Ouh! Oh! Pè a, sa k pase? Kòman w ye? M ap vin la m wè w ap pale pou kò w, sa k pase? M renmen vizaj ou ale, pè a. Monchè, w konnen nèg la, w konnen konsa. Sa k pase? Monchè nan travay la, m konnen w pa konn pèdi jou travay, epi m di ban m rive lakay ou pou m wè sa k pase. Pwoblèm. Wi, m chaje ak pwoblèm. Men sa k pase menm pè a? Monchè, kòm mwen nan travay la lontan, gen de bagay m ka esplike w. Wi, bon, nou se de bon zanmi. Si w ka soti nan travay la, an pasan de sa, ou met prezan pou mwen. Ah, m fè sa pè a, ou konnen. Monchè, mèsi anpil wi. Monchè, men sa k pase. M gen pitit mwen ki rele Ti Wil, yon ti gason m genyen. Ou ka wè m nan kay la pou kò m. M nan kay la pou kò mwen, ti nèg la te la ansanm avè m. Li pa tande lè w pale ake l, li jis vire do l ale. Se nan bouch moun m ap tande se nan bouch moun m ap tande se lakay Pè Filemon. Ok, ok, Pè Filemon, sa l ye pou ou? Se frè m nan, frè m nan Pè Filemon. Ti zwazo kote w ap prale? M ap prale kot fiyèt Lalo, fiyèt Lalo konn manje timoun. Si w ale l a manje w rit kolobrit. E si yo manje kolosòl? Awolololo, mwen soti lavil la. Tout bèt tonbe nan bra mademwazèl leve pou danse. Bonswa Ti Meli. Kouzin! Granmoun deregle Pè Filemon ankò. Lè w wè timoun nan parèt lakay ou konsa, ou ta met timoun nan devan pou mennen l lakay mwen, hein, an devwa granmoun ou, mwen menm m t ap konnen ke Pou vin mande sa k pase, sa k genyen. Egzakteman. Ou pa ka sèlman ou pran timoun nan ou aksepte l lakay ou. Non. Li pa bon konsa. Non, li pa bon konsa. Ou konprann sa m di w la? Li pa bon konsa. E sa fè m di w ou wè pye goch mwen sa. M bwon so lam, se nan levasyon Ti Wil wi. M ap mache a goch, m ap mache a goch. Pè a, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye bon. Si w vin la, se pa kriye pou w ap kriye. Ou konprann? Ou pa kriye pou w ap kriye. Oh ma chérie. Ou vin wè m vre? Wi chérie. W ap chita? Wi. Kòman de bagay yo ye? Kot tonton? Tonton m pa la. Ke baryè sa, pa kite toulède baryè a ouvè. E tonton m ki soti, m konnen m pa soti m ta fè travay, m pa konn si tonton m ta fèmen baryè a. Mèsi cheri. Chita non. Kòman bagay yo ye? Kòman Tout bagay byen wi. E vre? Wi m fè manje, m fè travay. Kòman w viv? Malè wi, malè wi. Mwen ak kiyès ki la menm? Mwen m avèk kouzen m nan. Kiyès kouzen sa? Mesye k ap ba w vèv la? Non, se kouzen m nan. Se frè m tonton m nan. Ah, ebyen ok. Oh, kòman w fè ye? Oh, m pa konn lè w mare konsa non. E konsa m ye wi, e pa mare w fè konsa ya? Ou pa wè m fè konsa, e pa mare m mare m konsa menm. Non, bon m di w pa rilaks. Fè lòt ti E m ta renmen konn bourik sa k ap ba w pwoblèm nan. Bourik? Ou pa di bourik non. Depi w di bourik l ap ba w kou. L ap ban m kou. Ki bagay sa? Li m di w kouzin li gon bagay. Yon bagay nonk nwa. Li di depi m pale la, l ap ban m kout li wi. Woy! Bon di w cheri, pa pè anyen, pa okipe l. Se pè l ap fè w pè avè l cheri. Si l ap vini, li tande, li ka ba w kou wi. Ban m kou, li konn. m ba w kou men m pa ka ba w kou, dakò? Non cheri, pa okipe l, presyon l ap ba w. Ba l nwa, m pa konn wè l deja non, e sa k fè m pè a wi. An m di w, pou nou ba l nwa. E yon zam? M pa konnen sa l ye wi. M pa di w, ou pa bezwen pè. Sa l ye? Hee mezanmi, ebyen m pa bezwen pè tande. E ou pa janm di tonton anyen, ki bagay ou pa di tonton anyen sa? Non m pa ka di tonton m sa non. Kisa w pa ka di a? Li di l ap ban m kout li. Kòman l ap ba w kout li a? Pa okipe l, e manti l ap ba w, pa okipe l. Ou wè e pou presyon l ap ba w. E Pè a. Sa ki ton doulè pou mwen wi. Wi pè a, e tande non. M te vin la se vre men m pral ale, men m ap vin kenbe w konpany nan kay la jiskaske Ti Wil retounen. W ap vin kenbe m konpany, byenvni dèyè m kontan dèyè. M pral pale sa a moun lakay mwen pou m konnen. Pou yo di m kòman m fè. Ti Wil e pa move nèg, Ti Wil te tèlman move nèg. Men dèfwa kòmsi jan w ap pale ak Ou pa bezwen di, ou pa bezwen di. Ou pa bezwen di, ou pa bezwen di. Kòman ou di m w ap vin kenbe m konpany? Wi, m pral pale a moun lakay mwen epi m ap vin kenbe w konpany jiskaske Ti Wil retounen. Se zanmi m ou ye. Ou trè saj. Bon, ou konnen. Ou gon sajès lakay ou. Ti nèg mwen an tèlman brigan. Ou pa bezwen di. Timoun de nos jours konsa wi. De tout fason, kòm ou di ou pral pale ak moun lakay ou, m pral pale ak moun lakay mwen epi pou m ka vin jwenn ou nan kay la jiskaske Ti Wil retounen. Se zanmi m ou ye, m pa ka lage w konsa. M konprann. Monchè, bon, m pral ale. M konprann e m gon poul. Lè w vini m gon poul nan zòn nan la. M pa konnen si se ale la. Poul la, li pa konn fè m sa non. Poul la se nan lakou a poul la konn ye. Se yon bon ras poul wi. Enben pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou pè a. 12, 13 ti poul la ban mwen wi. Non, poul konsa ou pa ka pèdi l. M ap vini, m ap ede w chèche poul la. Vwazen an gon poul. Sa pa menm fè 3 ti poul non. Ou pa pè a non. Tèlman djòl la gou nan ze. Nan manje ze. N ap pale, n ap pale. Pa gen pwoblèm, n ap pale, ok? Ok pè a. Dakò. Monchè, m pa konn sa k fè Ti Wil pa t menm jan avèk misye. Ti nèg la, li gon sajès, li gon jan l pale, wè li tou li pral pale ak yon moun lakay li. Monchè, si misye pa t rele Batis, genlè se katolik li t ap rele wi. A misye, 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 m renmen tanperaman timoun nan, kòmsi timoun nan gon fason li bay, li pale ak ou, ou gentan wè s on timoun kòmsi, anfen, Batis ou fè l bon wi. Ti Bèlin. Ti Bèlin. Kouzen. Oh, apa w konn kouzin nan kay la? Wi, e kouzin mwen wi. Kouzin ou, ou nan ti nana pou mwen? Non, yon timoun m ye pou ou, e kouzin mwen m pou ou. M pa t konn kouzin sa non. Bonswa demwazèl. E kouzin mwen wi. Wi. Kijan w ye cheri? M sa va. Wi, e menm timoun nou ye wi, w ap di l laj la. Oh, m di w pa timoun? Men w ap di l laj.